Depi klòch la sonnen, kèlkeswa kote nou ye a, se pare pou nou koute Chapo Ba. Chapo ba pou travay yo, chapo ba, yo merite l. Chapo ba pou yo k ap transmèt konesans, se yon konba. Ann ba yo onè ak respè nan lekòl nou. Chak grenn elèv gen enpòtans, ann kore yo. Chapo ba pou tout pwofesè. Chapo ba. An, ki fè, se de nou Filip konn ap pale a? Bon, sa m pral fè avè nou la a? Se pa kou w vin fè? Enben, fè kou w. Men, jan m wè figi nou kòmanse di a, m pa fin twò si kisa pou m ta fè avè nou non. Bon, ofèt, nan ki klas nou ta sipoze ye? Se pa yon klas nòmal non. Mèt Filip kreye yon pwogram espesyal pou nou. Fò m te sispèk sa depi sou fòm tèt nou. Yo, mèt la, m pa fin twò konprann fòma w lan non. Mèt Filip gen langaj wi li menm. Enben, patizan pa m, mwen m pa Mèt Filip non. E m ta konseye w fè atansyon a fòma pa w la pou m pa fout. Se mesye Filip? Se ou Mikelson di m pou m wè a? Se Mèt Mario, madam. Se mwen k ranplase Mèt Filip. Ah bon? Mèt Filip pa la ankò? Oh, podyab! Jan Mikelson renmen Mèt Filip sa! Li gen anpil atansyon ak pasyans ak timoun yo nan klas la. Depi yon pwofesè sitire yo, y ap toujou renmen l wi. Poutan, Mèt Filip konn rale zòrèy yo wi. Ale wè! Antouka, ann fè yon ti soti pou n pale. Wi, madam, jan m t ap di a, nan papa bon kè l, li posib pou Filip manke sou otorite l ak elèv yo, tankou Mikelson. M apèn rive, li gentan ap fè maledve. Maledve? M pa gen pitit maledve non, Mèt Mario. Ou ka repwoche tèt li di petèt, men li pa maledve. M konprann ou. Pa gen manman ki renmen tande pitit yo gen defo. Rezon ki fè m vle pale avè w la, se pou m ede w. Ede m? Ede m kòman? Ti tan sa m gen la, m gentan konprann pwoblèm ou a Mikelson. Mikelson sa a, madam. Haa! Di m byen wi, pou m al koresponn avè l, pou mizè m ap pase nan lari a, m pa gen timoun k ap vin fè m wont. Non, non, ann pa jere l konsa. Tande, ou wè Mikelson, pou sa m wè a, si nou pa ede l, l ap fè vil lekòl la. O Letènèl! Ti gason sa a! Mwen peye katriyèm ane nenpòt twa, si se pa kat fwa deja, lè w ap pale m de gwoup sa a pou, kòman ankò a? Pou m mete l a nivo l, m te twò kontan. Ooh, madam, madam, se la a yo pran w nan pyèj la. Pyèj? Kouman sa? Gen timoun, lekòl jis pa fèt pou yo. Donk, ou wè koze mizanivo sa a, se yon kòb w ap jete. Kote mèt Jano? Li la? Fò m al kote mèt Jano. Se li ki te ban m garanti sa t ap ede m. Se ponya sou ponya m pran wi, m pa fouti nan jete kòb. Ou pa bezwen al kot mèt Jano. A, tande, si w vle fini ak koze peye lekòl pou granmesi sa a, m gen yon solisyon pou ou. Tout sa m swete, se pou pitit mwen ka aprann yon metye. Sa vle di fò l fini a sik fondamantal la. Men kijan? Ou pa tande konbyen fwa. Mwen ka fè w jwenn papye nevyèm ane a. Oh! Mèt Mario! Kisa? Ou konn pitit ou an e w vle ede l? Madam Silvia, sa rele chache wout pa bwa. Men Mikelson pa vle al nan metye non. Li di m li vle tankou Mèt Filip. Ah! Kounye a n ap jwe. Ki Mikelson? Oh Letènèl, pa di sa non Mèt Mario. Li vin renmen lekòl la anpil wi. Pou sa m wè l ap regle nan kwen pa dèyè a, li posib. Men, ou pa fenk vini? Kilè w gentan wè tout bagay sa yo menm? Mario! Bon, madam, ou konn sa k pase? M fin pale avè w. Mario! W a deside w. Mario, wi! Ou mèt ale, w a tounen. Sa w ap fè la a? Pa di m konsa. E, dezole wi, madam. Bonjou. Ou te ka eskize nou yon moman, silvouplè? M ap tou ale wi. Mèt Mario, m ale. M al reflechi sou sa w di m yo. O Jezi. Mario, sa w ap fè la a mwen mande w? M vin kenbe pou Filip. Men Mario, kote bon sans ou? Se pwofesè w ye? Filip la anraje nèt. M te di l non. Monchè, foure bouch ou nan sa k gade w, tande. Mario, ki pwopozisyon w fè madanm nan la a? Ou apèn vini, Mario. Mwen konnen w. Ki pwopozisyon w sot fè madanm nan? An, ou pran m nan kòlèt? Reponn mwen! Oke, ou vle goumen, Simon? Ou panse w ka goumen avè m? Mèsi. chofè. Prekosyon nan lari an wi. Mèsi madmwazèl. Pridans a ou menm tou. Bò isi a, se veye anwo, veye anba. Anmwey! Woy! Sa k gen sou lakou a menm? Mezanmi rele yon doktè. Men sa l genyen menm? O non, se pa vre. Mirèy? Madmwazèl Mirèy tonbe. Mirèy! Sa w genyen Mirèy? Ou konnen Ban m pase. Fè bak. Madmwazèl la tonbe. Rekile silvouplè. Ba l espas pou l respire. Sa w genyen Mirèy? Anba ti vant mwen. L ap fè m mal. M ap pèdi pitit mwen an. Ede m souple, ede m. Wow, oke, oke, oke. Kisa w santi Mirèy? Pouse, m anvi pouse. O non, non, non. Ou pa ka pouse non. O Bondye. Non Mirèy. Nou rele yon doktè? Èske nou rele doktè deja? Direktè a pa menm la. Lè n rele doktè a, sa k ap peye l, en? Ooh, Rosaline, jwenn ak, ooh, direktè a, silvouplè. Li te pwomèt mwen pou l. Oke, oke, respire Mirèy. Wi, konsa. Toma, vin ede m. Ey, ti mesye, vin ede mesye Toma mete l sou ban ki la a. Oke, ann ale ti mesye. A twa. En, de, e, oke, se sa. Dousman. Toma ret tou pre l pou l pa tonbe. Toma, ou gen nimewo direktè a? Woy, telefòn mwen nan chaj, wi. Oke, oke. Wow, fòk mwen jwenn Delale wi. Kijan? Oh wi. Tamara petèt ka ban m nimewo a. Ban m rele l. Ou deside w finalman? Talè Tamara, gen yon ijans nan lekòl la. Mwen bezwen nimewo Delale. Èske w genyen l? Lekòl la pa gen nimewo l epi se mwen k pou ta ba ou l. Pa fè sa Tamara. Gon yon pwofesè lekòl lan ki ansent. Li byen mal la. Fòk mwen jwenn ak Delale. Hum, Delale jwenn! Apa w sòti pou met kontwòl nan lekòl nèg la? Ou genlè panse se ou k leta a? Ki leta, Tamara? Yon leta ki pa ka menm bay yon bon asirans sante. Foli m ta genyen? Tout jan, ou p ap travay nan lekòl piblik non, sè m. Wi, men si te gen kontwòl, Delale pa ta ka ranse ak moun pou yon asirans yo peye. Brèf, ou gen nimewo a ou pa? Sèlman Rosedarline, m pale w, pa vin gaspiye avantaj ou nan mande favè pou malerèz, tande! Ou konn sa k pase? Bay vag tande, bay. Kijan l ye Toma? Li genlè fon kalme. M gen lenpresyon doulè a ak tout chalè a sou li. Tanzantan l bouje. Ou wè? Depi doulè a ap vini, li leve. Ou pa jwenn li? Tann mwen, tann mwen. Jako! Mande youn nan pwofesè yo nimewo direktè a silvouplè. Di l se pou mwen. Ale non! M konnen yo nan klas, sa pa fè anyen. Men poukisa se pa lopital l al rele? Sa direktè a pral fè pou li? Paske m pa ka al lopital si m pa gen asirans. Sa se telefòn li a, Toma? Oke. Mirèy, ou ka mete kòd lan? M bezwen nimewo doktè an. Kijan l rele? Doktè Chilo pa gen 5 kòb non sèm. M ap rele l kanmenm, n ap jwenn yon fason. Ou panse l ap vini? Paske gen sa k p ap deplase san kòb. Wi, men tout pa konsa, Toma. Tout jan, nou pa ka kite Mirèy san swen. Fòk nou eseye. Wi bonjou, doktè Chilo alekout. Bon, bonsoir doktè. Non pa m se Rosedarline Maurice. Mwen se yon kolèg Mirèy, pasyant ou, li ansent, ou wè kiyès? Mirèy! Wi, trè byen. Dam ki bezwen sèklaj lan? Wi, wi, se sa. Li bezwen pouse, doktè. Nou nan mitan lakou lekòl la, devan elèv li yo. Sa pou m fè? Humm, oke. Oke Rosedarline, pa panike. Pou w ede l, fòk ou kalme w avan. Ou di m nou nan lekòl lan, se sa? Wi, wi, Collège Paul Delalleux, nan ri Maton an. Men, doktè, asirans Mirèy lan gen yon ti pwoblèm. Madmwazèl, n a gentan jere sa. Mwen pa lwen, m ap rive byen rapid. Annatandan, fè l respire fò pou ede kontraksyon yo fè yon poze. O Bondye! Mèsi! Mèsi! Apa dlo nan je w? Sa k pase? Doktè a di w degaje w mennen l, se sa? Non, se pa sa. Doktè an sou wout. Se li menm k ap vin chache Mirèy. O! Tout bon? Ou wè, Toma! Vokasyon ak pasyon, se sa ki fè diferans nan fason moun egzèse metye yo. Bonjou, Mèt William. O, Liline, kote w te ye konsa a? Ou anfòm? Bonjou tout moun. Liline, mezanmi Liline, ou enkyete nou anpil wi. Humm, w a eksplike l sa tande, madmwazèl Lydia. Menm mwen m pa janm gen nouvèl ti pès la non. Bonjou madmwazèl Lydia. Pa okipe Rachou tande, li te konnen byen pwòp papa m te malad. Humm, wi. A wi, donk se pou sa. E li fè mye kounye a? Ebyen, li pa pi mal non madmwazèl Lydia. Men kisa l te genyen menm? Sa dwe te grav anpil. Wi, paske se yon trimès antye w sot rate la. Menm avèti nou pa avèti lekòl la. Wi madmwazèl Lydia, papa m pa t two byen. Ou di nou sa deja, e li te grav pandan tout tan sa a? Wi mèt William, li pa t bon menm non. Anfèt, nou, mwen te oblije mennen l kay yon kouzen l, e, Montolan. A, oke. Siman se sa k fè m pa t janm ka jwenn ou lè m pase lakay ou a. E li byen kounyè a? Li fè mye, wi. Se byen, nou kontan tande sa. Men Liline, pa bliye ou ka fè n konfyans pou nenpòt pwoblèm ou te ka genyen, oke? Epi, si w t avèti nou, nou t ap aranje nou pou w pa pèdi trimès la bètman konsa. Ou konprann? Men kounye a, se anpil travay wi pou ratrape w. Humm, m di l sa! Si l te pale klè avè m menm sou WhatsApp, m te ka voye nòt mwen yo pou li wi. Kounye a la ma fille, ou pral konn jòj. Mezanmi, jan trimès sa te rèd! Antouka, nou disponib si w bezwen èd. E mwen konte sou ou wi Rachel. Menm lè w ap babye, m konnen w p ap lage zanmi w. Liline, ou deja pase nan direksyon an? Mwen fè sa deja wi madmwazèl Lydia. Ebyen, nou prale wi, fòk mwen prese al manje yon bagay. Rachou, ann ale non. Hum, se pa mwen sèl alò. M pa kwè yon mo nan istwa maladi papa l. M pa konn sa l ap kache a, men m pral swiv li de prè. Antouka, yon pwen pozitif, m pa gen lenpresyon l gen nouvo mak sou kò l. Pale avè w te manke m anpil wi madmwazèl Lydia. E kisa k te anpeche w vin pale avè m si se pa pwòp tèt ou, Mèt William? Lawont petèt. M p ap janm sispann eskize m. Men non, chè kolèg, pa gen nesesite. Men alò, ou te gen yon rezon patikilye ki fè w te swete pale avè m? Ebyen, wi. Mwen bezwen avi ou sou yon sijè, si w gen tan. Wi, byen si, Mèt William, m ap koute w. Se pa yon bagay ki konsène m dirèkteman non, men lè zanmi m lan ki Kotdèzil la eksplike m li, se ou menm ki vin nan tèt mwen. A wi? Poukisa menm? Dizon ke pandan m ap koute l la, m reyalize chans yon moun ki gen moun nan anviwònman l ke l ka mande konsèy. Èske rale zòrèy la antre ladan l tou? Li posib wi. Bon, pa twòp, men nou ka di sa tou. Ebyen, Mèt William, ou gen tout atansyon m. M ap koute w. Bon, m pral dirèk avè w san m pa antre nan twòp detay. Zanmi m nan nan jesyon stòk, oke? E sa l rakonte m nan sanble ak yon detounman materyèl oswa fon. Kote bagay la difisil lan, se yon bagay zanmi m nan dekouvri sou yon bon patnè l. Kounye a, li vin mande m sa pou l fè. Misye tèt anba, paske zanmi l lan ta ka pran gwo prizon si bagay sa deyò. Men li klè, William, e ou konn repons mwen deja. Menm si pa gen prèv? Depi li konnen, se ke gen prèv. Ke l chache yo. Oubyen, li ka mande yon ankèt entèn, yon odit. Sa pa difisil. Han, wi, bòn ide. E pou amitye l ak nèg la? Hum, mwen konnen l pa fasil, William. Men si w ka mete m nan sitiyasyon pou m ta oblije vin konplis ou, ou pa zanmi m vre. E se siman pou sa m pa gen anpil zanmi. Paske se de sa n ap pale la a. Si zanmi w lan pa di anyen, li konplis. Ou anfòm? Ou genlè pa dakò avè m. M pa di sa non, men m jis pa ta renmen nan plas li. Li di anpil. Kisa ki di konsa a, zanmi m? M espere se pa bite w ap bite sou rapò stòk Ilis ba w fè a. Men William, kilè w te fè jesyon sa a? En? Monchè, konpliman! Lepè w t ap kontan anpil! Madmwazèl Lydia, mwen te manke w enpe ouswa anpil? Chapo ba! Ou sot koute Chapo Ba, yon feyton radyofonik Fondasyon Konesans ak Libète, Fokal, pote pou nou ak sipò AFD, Asosyasyon 4 Chemen, Blue Butterfly, Mwèm TV ak Vilaj Sante. Chapo ba!.